Nou kontinye nan vèsè yo, mwen te gentan fini vèsè yo. Nan Sòm 82, 3, 4, defann moun ki fèb ak pòv, delivre yo anba men mechan. Se sa Ayiti te fè. Li pa t al goumen ke pou rich, li al goumen pou moun ki te an esklav, paske nou pa kwè nan mechanste. Ayiti te vin tounen premye repiblik nwa endepandan nan listwa modèn. Se pa t yon aksidan. Se te yon mouvman ki te gen dimansyon espirityèl ak istorik. Videyo sa a, mwen envite nou sonje sakrifis zansèt nou yo. Lè m di zansèt, mwen p ap pale de lwa, m p ap pale de vodou, m p ap pale de dyab, m ap pale de Jezi de Nazarèt, m ap pale de Dye. Refè fyè de idantite nou. Konprann plas Ayiti nan mondyal la. Viv ak dignite, konsyans ak inite. Nou soti nan revolisyon. Nou soti nan rezistans. Nou soti nan lafwa. Dikou, ras nou ye a, se pa Etazini ki ap fè nou pè. Se pa Lafrans ki ap fè nou pè. Nou te konnen pi, nou te konn moun yo konn ap touye rache. Nou leve, nou di swa nou mouri, swa nou viv. Se Ayisyen sa m konnen. Se Ayisyen sa ki nan san m. Ou wè lè ex mari m nan te soti pou l detwi m, mwen pran sizo m koupe tout cheve nan tèt mwen. Mwen prèske fou, sa k fè m pa t panse a mouri, se paske m te gen Bondye alenteryè m. Te gen yon gwo pisin dèyè kay mwen an, li di poukisa m pa al jete tèt mwen nan pisin nan. M pa t ko gen kat vèt mwen, green card mwen, ou konn sa m fè? Mwen di ou konn sa k genyen? Mwen nan konba, swa m mouri, swa m vivan. But mwen di ou konn sa k genyen? Menm si m mouri, m ta prefere mouri tan pou m rete nan yon relasyon sal konsa. Yon relasyon nèg ap di w betiz maten, midi, swa, nèg fache, nèg gen pwoblèm li. L ap, m di m pa t soti a Pari m achte tikè avyon m pou m vin aprann lang antanke yon fanm nwa ann Ewòp ki vin chèche yon meyè lavi Ozetazini pou m tonbe sou yon nèg nwa, yon dyab esklavaj, mastè esklavaj nwa, pou panse pou vin fè m tounen an esklav, epi li menm ankò l rete a bouch li, l ap di w konsa, ou pa konn Nijeryen, m ap brize w. M di l pa t konn ki moun mwen ye. Eben cheri, se kounye a m ka di w li pa t konn ki moun mwen ye. E m pa janm konnen nan vi m mwen fè maji dèyè moun. But enèji ki nan ou a, mesye sa pa ka dòmi leswa, sa fè 8 an m kite l. Li pa janm remarye, m kite l a tout kay li, m kite l a tout byen l, m kite l a tout lajan l, tout klinik li. M al refè vi m, Bondye ban m kat vèt mwen, Bondye ban m green card mwen, l te voye l, m pa t menm tann li. M di menm si yo depòte m an Frans, mwen pa mele. Eben, w konn sa k te genyen? Kounye a l pa ka dòmi leswa, li strese, li fè tout bagay. Se pa tout moun ou ka atake. San sa ki nan nou.